Soti avril 2023 pou rive mas 2024, Fondasyon Digicel kontinye ak misyon l ki se amelyore kondisyon lavi moun nan kominote yo ann Ayiti. Li kontinye envesti nan pwogram ki soutni edikasyon e finanse pwojè dirab toupatou nan peyi a. Nan sa ki gen awè ak edikasyon, fondasyon an travay sou 6 pwojè konstriksyon lekòl. Li inogire 3 nan yo e te kòmanse ak 3 lòt chantye. Li kontinye tou ranfòse kominote eskolè yo atravè pwogram devlopman pwofesyonèl li a nan pousib ak finansman plis pase 60 antrepriz sosyal, kreyasyon ak renouvèlman konsèy lekòl, elatriye. Li tou kore PRONAH Pwofesè Nasyonal Ane a nan tèt kole ak P4H Global e inisyativ sa a vize valorize travay anseyan yo nan peyi a. Fondasyon Digicel pa senpman travay nan kesyon edikasyon. Nou soutni tou lòt domèn atravè pwogram sibvansyon nou an. Konbit pou Chanjman li menm, pwojè sizyèm edisyon yo fin reyalize e deja amelyore lavi plizyè milye moun nan peyi a. Nou te lanse tou setyèm edisyon an e se 18 pwojè ki soti gayan pou edisyon sa a. Anplis, anplwaye Digicel yo kontinye enplike yo nan kominote yo atravè pwogram angajman anplwaye nou an. N ap kontinye travay pou n bay tout moun yon chans.